cheri? M byen, ou menm? Ebyen, apa m la, manman. Thank you, my love. M tande w pa bay devan w ankò, cheri. Non. Wa, ou deside chanje. Waw, on moun ki te pran ou tou pran, ou tou fin pran. Wi. Sa vle di menm si gon, men chita byen non cheri, m pa konprann jan w chita, ou genlè t ap dòmi. M t ap dòmi. Ya, m wè sa cheri, m wè l nan je w, m wè l nan nen w. Mezanmi madan, antouka w dòmi bèl toujou, apa w pa gen bòkyè. Mezanmi manman. Lè m leve nan dòmi pitit moun pa ka gade m a bòkyè non. Kounya la manman cheri, mwen te, se pase m ap pase sou TikTok la, m tande tout moun ap di yo wi. E Nice B, Nice B, Nice B, Nice B, Nice B. Nice B, kòman pakou a te ye? Kòman w te viv bagay yo cheri? Paske Ticket Magazine bay yon bilan pou ane a, pandan w deside chanje a, yo bay bilan sa a. W ap tande m? Wi. N ap gade la pou ane a, soti mwa de janvye pou rive mwa de desanm 2025, ou fè 300 000 dola nan pwostitisyon an, ou gen plis ke 5720 koulout diferan ki pase. E pa ti bagay non, Nice B piti. Wi. Talè. M tande w gen 5700 koulout diferan ki pase devan w. M tande ou ta achte yon kay ou gentan vann li. Nice B pitit kòman sa ye? Pale avèk nou. Anfòm wi. Konnen. Konn tout bagay yo deja. Ok. Kounya la, èske w pa santi vi a bèl? Èske w pa wè vi a bèl? Èske w wè vi a vin woz? Vi a bèl wi, men ou konnen. Kisa ankò? M jwenn plis moun. Ki kritike w? Non, moun ki te renmen m, men paske m te nan bouzen an, yo pa t renmen m, yo te vin. M te di w sa. M te di w sa cheri. Ou konnen m pa t ka pale, m pa t ka pale. Gen de jan m pa t ka pale, gen de bagay ke m p ap ka di. E vi bouzen an makomè men kòman l ye? Men Vency, m pral fè yon biznis. Men si moun yo pa sipòte m, kòmsi e menm bagay la. Men kòman sa ye cheri. Vi bouzen an fò gen kran pou mennen l pou mennen l. Wè mwen menm wap gade la. M pa ret po devan ankò. M gon lè m rive m santi m pa kapab. Gon yon dam ki te fè yon rezèvasyon pou 200 dola. Lè fi a vini, l antre nan twalèt, li fin twalèt. M pa tande dlo vide, m pa tande kot fi a benyen. Li te rezève yon zonyon, li rele m, li mande m zonyon an. Kòm li te gentan fè rezèvasyon an, m reziye m Nice B m al bay fi a zonyon. M ap manje kaka, m ap kriye. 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 Li gon lè l santi dlo ap soti nan zye m. Li di kisa ou genyen Ben? M di madam,